Kèk jou apre, Izi te soti kay Briyan, kote Briyan t ap konsyantize l, Briyan t ap fè l konnen ke li gen bezwen panse avèk demen l. Jou sa a, l pa t prè pou l te tande Briyan. Li te fè Briyan malonèt, li te oblije vire do l al lakay li. Men, aprè kèlke jou, li te oblije retounen kote Briyan. Non sèlman pou l vin eskize li, men pou l vin eksplike Briyan ke li tonbe nan sitiyasyon. Men Briyan prèske pa t anvi tande l paske sa ti mennaj li l t ap pale. Li t ap ekri l bèl ti teksto pou fè l santi kòman l manke l, kòman ke l apresye l. Men zanmi an, li te wont paske l pa t wè kòman l te kapab ouvri yon dyalòg avèk Briyan. Men kòm yo deja zanmi deja, Briyan te oblije prè pou l tande li. Kisa k te pase? Pandan misye chita konsa, telefòn li sonnen. Lè telefòn li sonnen, yo rele l, yo di l se youn nan medam yo ki fè yon aksidan terib. Ebyen, y ap mennen l lopital. Piske se nimewo misye k parèt an premye, se li yo rele. Piske se fi misye te pi renmen an, tèt li cho, l pa konn sa pou l fè, li tcheke tout kote, l pa ka jwenn. Men dènye rekou l, se te Briyan. Li pase 4 chemen, rale bab li, grate pou l fè Briyan santi sa l genyen an. Men l te wont pou l di Briyan se lajan l bezwen prete nan men l, paske Briyan te konn pale l anpil. Nan lavi, manje w renmen, se ladan l kòb ou gaspiye, se sa Briyan te konn di l. Gwo dada pa lasante. Men, li chanje pawòl sou chanje pawòl pou l di Briyan youn nan medam yo aksidante. S on ti kòb li bezwen la a prete pou l al lopital. Briyan tou pwofite pou l konsyantize l davantaj. Li di, wè m t ap pale w, si w te konn tande m ou pa t ap tonbe nan sitiyasyon parèy. Men kòm ou deja se zanmi m ou ye, se patnè m ou ye, se frè m ou ye, se san m ou ye, pa gen asòti de la. M ap prete w yon ti kòb. M pa gen anpil non, men m ap fè yon jès ansanm avèk ou paske w se zanmi m. Sa m ap ba ou a, m ba ou l jodi a, men toujou panse avèk demen. Toujou panse gen yon jou k ap rive, m p ap jwenn pou m ba ou. M ba w sa antanke patnè, m pa prete w non, m ba ou l. Al degaje w pou wè si w ka bay fi a lavi. Misye tou wont, men kòm se patnè l, li reziye l, li pran l, li pral lopital la pou l pote ti kòb la ale. Paske pou li menm, se sèl li menm fi a te genyen, se sou li l te konte, li oblije fè yon sakrifis, tcheke patnè pou l al bay fi a lavi. Pye l lou, l pa ka deplase. L yon ti jan wont paske l wè se Briyan k konn ap pale l, Briyan pi piti pase l, Briyan ap ekonomize, li menm li pa janm gen anyen paske tout sa l genyen nèt se nan fi yo pase. Men kòm se frè yo ye, se patnè yo ye, li reziye l. Men Briyan toujou kontinye ap pale avèk ti mennaj li chak jou, fè l santi kòman ke l apresye l. E tou, li jwenn mwayen pou l fè ekonomi paske se yon sèl ke l genyen. Nan lavi, fò w pa presipite, fò w pa kouri dèyè sa k pa pou ou, fò w pa kouri dèyè twòp bagay tou an menm tan. Se chèche gen yon direksyon, chèche konn kote w sòti, chèche konn kote w prale. Kèlke minit aprè, Briyan ap mache nan lakou l, l ap pase vizite jaden l. E konsa yon bon patnè l ki se Djoubi pral pase vizite l tou. Misye pral eksplike Djoubi ka a. E pandansetan se sa Djoubi te vin di l tou. Ke Briyan, ke Izi ap gaspiye tout sa l genyen nan fi sèlman. Kote li gen youn nan medam yo k fè yon tèrib aksidan e se li l sot tcheke la. Misye di kanmenm sa pa ka rete konsa paske se frè nou li ye, se zanmi nou li ye, fò n fè yon fason pou n wè si n a sove misye paske misye sou wout pèdi. Si misye rete konsa l pap ka fè, li pap ka ekonomize, l pap ka gen yon demen miyò. Se konsa misye t ap panse, antanke de bon zanmi, kòman yo kapab ede misye sòti nan sitiyasyon sa ke li ye a. Li di, Djoubi di, nou pa gen lechwa, kòm sèvo nou, kòm mantal nou, moral nou pi wo, ann kreye yon mwayen pou n wè si nou kapab sove misye. Kòm Briyan se lòm moral, li di pa gen pwoblèm. N ap fè sa yon fason pou nou kapab sove misye. Ou menm k ap gaspiye vi w jodi a, ou menm k ap gaspiye sa w gen nan 2, 3, 4, 5, 6, 7 mennaj, ou konnen w se yon bon jènjan. Non. Se avni w ap gache. Sa w ta dwe prepare lan dizan, se lan ventan ou al prepare l, lè sa w ap vin twò granmoun ou p ap kapab. Se depi kounye a pou w prepare avni w. Se dyalòg sa yo mesye t ap antame ansanm. E sitou, Izi p ap travay. Se blòdè k ap jere l, se sou kont paran l ke l ye ou pa, li gen tout mennaj sa yo. Mesye yo estime ke fi yo kapab fè l fou, yo kapab fè l vòlè tou. Yo di yo p ap pèdi sa paske se zanmi yo ye, y ap fè yon fason pou yo kapab rekipere misye e konsyantize l. Ou menm k ap mennen yon vi menm jan avèk Izi, tout sa w genyen, ou pase l, ou gaspiye l, ou pa janm panse avèk demen. Madjoubi menn, nou sou menm vwa menn. Poukisa misye pa ka aksepte menn? Dayè, se nou 3 ansanm, nou konn pale, nou konn dyaloge menn. Misye ta pran konsyans de eta l menn. Ou konprann? Ou oblije gen 3 4 fanm. Antouka, m pral pale byen, m te kòmanse pale avèk Djoubi a menn. M ap eseye pale avèk misye menn, petèt li ta chanje menn. Paske 3 4 fanm nan, e pa li menm ki afè a menn. M espere w pran konsyans. Paske, gon jou k ap rive, se sa w te konn fè k pral pale pou ou. Rete swiv nou. W ap jwenn swit istwa a. Pa bliye si w poko abòne ak kanal la, fè sa konnya. Yo rele m Djoubi.